Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ariel, e pa m tande yo di konsa ou bezwen antre Ayiti ou pa kapab, e vre? Wi. Humm tèt chaje. Kounya la ou anvi antre la? Ki jou ou te bezwen antre la kounya la? Jodi a. Malerezman ou pap ka antre papa. M tande papa ou ale Kenya ou pa di m anyen tou. Kounya si w te di m sa la, m gen yon moun ki fè anglè ou pa ta pral pale fòm anglè sa yo, m tap fè l jere w kèk ti bagay. Wa ale, ou panse m ta pral mande w kòb ou dwe m nan? Non, m gentan wè w pa sou ban m kòb la, m pa tap mande w li monchè. E sa w t al chèche Kenya la? Ou t al ede yon ti mennaj ou? Wi. Humm ok, fanm nan di w se Martelly l renmen. Ou ede yon lòt ti mennaj ou yon lòt peyi. Tankou la, gason oubyen fi ou t al dèyè la? Gason. Oh! Kòman sa? An gason renmen kounya? Kòm mwen se granmoun e granmoun gason oubyen jèn gason oubyen timoun? Jèn gason. Ah ok, jèn gason renmen. E sa ki mwen jèn yo tou. Bon Ariel ou gen kè wap kanpe ou di se gason ou renmen, kè ou pa sote? San kè sote. Ah ok, san kè sote. Ou gintan wè nèg ou renmen an deja? Wi. Ah ok ou wèl, men ou konn si la vle li ka pa vle tou. Li vle. Ah ok li vle. Bon gason yo pral renmen avè yon lòt gason pou nou fè kisa? Pou nou fè bagay. Ah depi w wè sa pou nou fè vye bagay wi. Pou fè bon bagay. Eh gason ak gason epi pou nou fè bon bagay. Ok poukisa w renmen nèg sa menm? Pou matirite li. A se yonn. Poukisa ankò? E pou sajès li. Sa fè de. Ah ok li saj anpil. Paske li pa kite pèsonn vire lòlòj li. Ah ok li pa kite pèsonn vire lòlòj li. Enben sèl ou menm, sèl ou menm li renmen depi w wè sa. Ok bon poukisa E se lòt kote w al chèche nèg pou renmen, ou pa t ka chwazi yon nèg Ayiti? Nan peyi nou an, li pa toujou fasil. Ah ok, nan peyi nou an li pa fasil, sa vle di Ayiti pa dakò pou gason renmen ak gason, anben m byen kontan wi. E Kenya, Kenya aksepte bagay sa? Peyi Kenya aksepte. Ah ok ok. Ah se sa k fè w te kouri ale Kenya? Tankou si nèg sa ta kite w la, ou pa pral pran lòt nèg ankò non? M ap kontinye chèche. Ah ok w ap kontinye chèche. Ok, montre m si w t ap fè yon ti bo pou nèg la kòman w t ap fè l? Mezanmi. Se pa w di mezanmi monchè, ou mèt montre m monchè, m p ap di moun sa non nèg, ou mèt montre m. An konsa w t ap fè l? Gad kòman l fè ti bouch la. Li fè ti bouch la menm jan ankò fè konsa m wè. Atche! Jan Ariel ap fè a kòmsi ou genlè renmen gason tout bon vre. M panse se blag ou t ap fè, ou renmen yo tout bon vre? Tout bon vre. An! Ou renmen gason yo tout bon vre? Direktè, men gen yon elèv ki renmen gason parèy li wi. Met tchanpan an deyò. Mesye!